Dezolasyon. Men m pè gen dlo ki vin anvayi nou la. E tout sa m pè. Men rete la non, atann non, atann non. Non men atann, ou bay tout moun, ou men bon vivan. Atann, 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 atann. Atann, atann. Atann cheri, atann, atann. M konprann ou men pa gen swen, pa gen swen ankò. Bon. Men l pa p di nou anyen non cheri. E anndan kay ou te ye? Anndan kay ou te ye? L ap tranble toujou wi. Atansyon a twa wi. Tè a poko fin tranble non. Bondye fè w vivan, se lesansyèl. Gen k anba sab, k anba tòl wòch yo la. Alò, di Bondye mèsi, dakò? Jezi sove m. Wi, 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 wi. Kote l? Li anba, yo pa wè l, men manman l, men manman l. Mèt Raymond, kijan sa ye? Teribleman. Monchè, èske pa t gen moun anndan kay la ankò? Monchè, de justès te gen sèlman timoun yo ki te anndan kay la. Kote timoun yo? E timoun yo sove de justès paske paran timoun yo nèk rele yo nan non yo, epi mande kote yo, kote yo, epi yo sòti. Donk finalman, pa gen youn ki viktim nan timoun yo. Men pou radyo a li menm, pou radyo a se plat atè nèt. M live la, m live Mèt Raymond, ou menm kòm yon manm nan radyo, radyo DK FM, m pa konnen si ou ta gen kèk mo ou ta vle di avèk moun k ap tande live yo. Alò, sa k enpòtan pou tout moun, nan kèlkeswa rejyon tranblemanndetè a pase a, paske m pa konnen a ki fòs, a ki dimansyon l pase, donk m ap tann enfòmasyon ke lòt medya pral pwononse sou. sou fòs li oubyen ankò dimansyon l, men pou le moman se tout moun ki dwe fè prèv de pridans. Tout moun ki nan kay ki gen beton, kèlkeswa nonb detay ki gen nan kay la, yo dwe fè prèv de pridans, retire kò yo, pa dòmi ladan yo, pa antre ladan yo. E si yo gen materyèl anndan kay la, pa prese al antre pou al pran materyèl, paske si gen replik ki fèt, donk petèt ka gen moun viktim. Se sa se sijesyon pa m pou tout moun ki live yo pou le moman. Mèt Raymond, ou te abite nan kay sa ke m ap gade a? Wi, sa fè bèl lirèt depi ke m abite nan kay sa. Dizon depi 2011 mwen ladan l, mwen gen anviwon 10 an depi m ladan l. E m pa t janm panse ke li te ka kraze, men finalman. Ki pa solid, paske règ konstriksyon antisismik yo souvan pa t aplike, e finalman se sa k fè yon senp tranbleman de tè konsa, e li kraze anpil kay, gen anpil moun ki blese. Evidaman m pa konn ki kantite moun ki blese, ki kantite moun ki mouri, ki pòte dispari, men se grav pou le Sid. Se trè trè grav pou le Sid, anpil moun mouri. Wi. Wi. E n ap tou pwofite di pou moun ki pral nan Sid yo, wout Sen Jòj. Kouri al chache mwen non. Alò pou moun ki. Al chache m ap tann ou la. Kouri al chache bakòp la pote prete m. Pou moun k ap vwayaje al nan Sid. Vin avèk yon kab iPhone mwen tou. Pou moun k ap vwayaje al nan Sid ak pou moun k ap soti nan Sid pou ale nan direksyon Lwès, patikilyèman nan kapital la. Donk wout la koupe, wout la koupe plizyè kote akoz bwa ki tonbe ladan yo, akoz pye palmis. Nan ki zòn, nan ki zòn gen bwa tonbe la? Nan zòn Sen Jòj gen anpil bwa ki tonbe e gen pon tou ki andomaje, ki fè sikilasyon an li pa pratik. Donk fò moun pridan anpil, anpil, anpil pou evite danje. Epi n ap mande pou chofè k ap sikile nan wout la, kit se a moto, kit se a machin, pou yo redui vitès yo an de twa pou evite danje. Ok, ok, mèt Raymond, pou entèvansyon ke ou fè a. Men lè ke ou te nan lari, ou te nan lari lè evènman sa ap pase a, ou sinon ou te nan lakou radyo a? M pa t nan lakou radyo a e m pa t nan kay la tou. M te jis deplase al vizite yon vwazen m e pandan m nan konvèsasyon avè l, m santi ke gen yon mouvman k ap fèt e nou mande tout moun pou yo soti. E mwen menm tou m deplase, tout moun deplase ki fè, evidaman kay la pa kraze, men kanmenm piske nou konprann se yon sekous sismik, nou deplase pou te pwoteje tèt nou. De jistès m echape, men si m te lakay mwen m te ka mouri. La se moun ki fèk parèt nan live yo, se espas radyo DK. La nou egzakteman o nivo Vyebou. Pou moun ki konn Aken byen, nou nan zòn Kafou Dòl. Nou nan zòn Kafou Dòl la. E m ap pale avèk yon manm nan radyo a e anplis yon moun ki te abite nan espas kote radyo a ye a. E Mèt Remon, èske pa t gen moun ki nan sal radyo a k t ap fè emisyon nan lè sa a? E de jistès, e nou te jis lanse yon playlist ki t ap balanse avèk chansonèt fransèz, donk ki fè pa t gen okenn moun ki viktim, ni DG radyo a pa viktim, ni mwen menm kòm animatè, prezantatè, nou youn nou pa viktim paske nou pa t la. Donk, estidyo radyo a te vid, se sèlman le materyèl ki te la, men pa t gen moun nan estidyo radyo a e pa t gen moun tou nan resepsyon radyo a ki fè pa gen moun viktim. Ok, n ap di w mèsi Mèt Raymond, n ap kontinye fè travay la pou n ka fè moun k ap gade live yo wè egzakteman ki sa k pase nan o nivo o nivo o nivo Pon Bastè, o nivo Vyebou e o nivo Maseyan. M pa konn si w gen yon dènye mo Mèt Raymond, kisa l t ap ye? Dènye mo m ta di, piske nou pa konnen ki kantite replik sismik k ap genyen, kèlkeswa kote moun ye, se fè prèv de pridans. Donk jodi a se dòmi nan lakou lakay nou, dòmi nan kay ki an pay, ki an tòl, men kay ki beton yo, pa dòmi ladan yo. Etan done ke nou pa konnen kote tranbleman de tè a soti, si l natirèl, si l pwovoke, li mande tou pou n fè prèv de pridans. Donk paske gen tranbleman pwovoke, tranbleman pwovoke a, donk li pi danjre toujou ke tranbleman de tè ki natirèl la. Donk se sa k fè nou mande anpil pridans, epi tou chofè moto ak chofè machin yo kondwi avèk vitès ki redwi. Tanpri. Ok, mèsi. Wè, jan nou sot tande la, se yon manm ki nan radyo DK FM, e anplis nan radyo DK FM li abite nan mezon sa ke n ap gade la ki tonbe a. Sa se espas radyo DK.